Ok? Nou genyen de pwen n ap abòde nan konferans n ap fè jodi a. Toudabò, nou ap denonse Cutracep, se Centrale Unitaire des Travailleurs, Travailleuses des Secteurs Public et Privé d'Haïti, Cutracep, ap denonse konpòtman iresponsab dirijan Leta yo, an patikilye Antoine Augustin, kòm minis edikasyon, Alexis Fils-Aimé kòm premye minis, ki te chita le 20 janvye, e ki te kòmanse ak yon negosyasyon kote genyen yon akò pwovizwa ki te jwenn, men akò sila a te manke yon seri de pwen fondamantal ki fè anpil pwofesè te mande ke pwofesè yo ajoute nan akò sila a de manyè pou yo ka rive. Kisa ki manke? Kisa ki manke? E olye Antoine Augustin, Alexis Fils-Aimé reprann negosyasyon yo pou ajiste akò sila a ki pa satisfè ansenyan yo e ke yo mande pou ajoute pwen sa yo ladan l pou ke l ta ka rive nan tout peyi an, remake ke se dilatwa yo plis ap fè e Augustin li menm kòm minis ki ta dwe ankouraje Alexis Fils-Aimé vini e kontinye avèk negosyasyon li menm avèk ansanm, li prefere ap table sou kesyon komisyon de swivi ki sou fòm de dilatwa. Komisyon de swivi an, se yon komisyon ki la pou asire swivi desizyon ki pran anndan negosyasyon yo. Li pa la pou fè negosyasyon, pou pran okenn desizyon. Mentnan, pou yo ka fè dilatwa, Augustin, pa egzanp, demen, mande pou komisyon sa a reyini. Olye li menm, alòske nan tout peyi a, lekòl an grèv, pwofesè nan lari, elèv nan lari, depi plis pase 2 mwa, nou wè ke pa gon sousi lakay ni Augustin, ni Alexis Didier Fils-Aimé pou pote yon solisyon k ap pèmèt ke pwofesè yo reprann wout lekòl, elèv yo sot nan lari a, e lekòl reprann nan tout peyi a. Donk, sa nou menm, nan nivo Cutracep, nou konstate se konpòtman iresponsab sila a de la pa de dirijan ki ta pou pote repons e ki ta dwe gon sousi pou jwenn ta di antant rapid pou lekòl ka relouvri. Paske edikasyon nan peyi se yon bagay fondamantal. Pa gen prezan, pa gen avni pou peyi san edikasyon. Donk kote gen dirijan responsab, dirijan ki gen vizyon, yo pa pèmèt yo kite edikasyon an, m ta di, an grèv pandan 2, 3 mwa, yo pa pote repons. E kil fo pou ke ledikasyon an Ayiti ka reprann fonksyonman nòmal li. Donk la a, Cutracep denonse yon tèl konpòtman iresponsab e mande rapidman pou ni Augustin Antoine, ni Alexis Didier Fils-Aimé soti nan konpòtman iresponsab sila a pou yo, m ta di, reprann rapidman negosyasyon yo pou jwenn yon antant pou entegre nan akò pwovizwa la tout pwen.